jounen jodi a ke jan nou te konn wè m ap mache pale Claude Joseph mal la, jounen jodi a mwen ak Claude Joseph nou rekonsilye. Jounen jodi a Claude Joseph rekonèt ke PM Ariel Henry se yon moun de konsansis, kote kòmsi PM la Ariel Henry chita tout moun, e li rekonèt ke fò peyi a soti lan sa l ye la, fòk moun konpoze avèk PM lan, lan sans sa, nou menm o nivo pati politik Eskwad Demokratik, nou pa gen anyen avèk Claude Joseph ankò, ou pap janm wè n ap pale Claude Joseph mal. Li enpòtan pou nou di avèk pèp la ke dosye Guy Philippe la se yon dosye ki konplèks. Gen moun ki pa kapab konprann li, men nou menm nou prèske fè anviwon 15 jou pou nou chèche konprann dosye a. Paske pa yon dosye jan w konprann ou konprann nan, tankou moun ap di kon a revolisyon, kraze brize, e pa sa li ye. Guy Philippe, se gras a mwen menm, Paul Géo Jean Baptiste, ki te mande pou PM lan bay otorizasyon pou Guy Philippe antre. Guy Philippe gen yon kouzen, yon ti kout nwa ki rele Louis Jean Etienne. Yon kouzen Guy Philippe. Li te vin kote m nan Dèlma 73 e 71, nan yon ba, m pa byen site non ba. Li te di Mèt Géo, nou bezwen Guy Philippe antre la pou vin wè madanm li ak pitit li. Se sèlman PM lan pou bay yon ti otorizasyon pa ministè afè etranjè. Mwen m al kot PM nan nan primati, m di sa. PM lan tande m vre, m di PM, kite nèg la antre vin wè bay nan peyi l. Yo bay otorizasyon a Guy Philippe, l antre. Men, gen moun ki panse sa Guy Philippe ap fè a se yon bagay ki kont gouvènman, bagay nèg. Non, li poko fè gouvènman mal. M pa konn si pi devan la, volim lan gen dwa twòp, non. Men pou le moman, nou menm o nivo pati politik Eskwad Demokratik k ap fè analiz, li poko fè mal. Pou ki rezon? Lè nou gade nou wè tout moun k ap sekirize Guy Philippe yo se polisye, se ajan bsap, men se ajan gouvènman. Nou gade nou wè tou kiyès ki ba Guy Philippe rantre, otorizasyon pou l antre, se pa gouvènman? Tandiske si gouvènman te konnen l t ap enmède l, li pa t ap kite l antre. Ou sonje byen kòman René Préval pa t vle Aristide antre. Se sa k fè w te wè René Préval mouri, Aristide pa al lantèman. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Paske René Préval panse si Aristide te rantre sou pouvwa l la, li pral enmède li. Men PM Ariel Henry antanke doktè k ap bay lavi, l oblije kòmsi kite Guy Philippe antre vin wè pitit li, madanm li. Sa Guy Philippe fè yo nan peyi a, nan chèche rankontre gwoup moun etsetera, pase nan kèk komin jan w wè l ap rankontre moun yo, li bon pou gouvènman. Ou konn sa k fè l bon pou gouvènman? Gon yon bann moun PM la t ap mande chita, yo pa t dwe chita. Yo di w se blan k pou fè yo chita. Pandan ke Guy Philippe antre a, nèg yo gade yo wè yo pa gen fòs ankò, ou konn sa yo fè? Tout moun sa yo gentan vin chita. Nan moman m ap pale avèk ou la, moun ou pa ta panse ap negosye pòs, ap negosye. Moun ou pa ta panse ap di se sa pou ban mwen, se sa pou ban mwen. Pa gen kesyon Montana ankò sa e sa kraze. Pa gen zafè Claude Joseph ankò, Claude Joseph se moun pa nou. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Se moun pa nou. Se pou m di w byen, kesyon w tande yo di w 7 fevriye, revolisyon li ye, manti! Manti! Bon, pou anyen. Pa egzanp, ou te tande premye janvye, ta pral gen, sa k te gen premye janvye, anyen. Ou wè, menm Guy Philippe di w konsa, non, nou pa sou revolisyon sa vre non. Se yon revolisyon mantal n ap mande pou fèt nan tèt popilasyon an. Se pou n di w byen, si yon moun ou leve, w al kont, w al pran bagay la jan w konprann li an, se ou k ap wont. Nan jou k ap vini yo la, n ap gen negosyasyon pa nou avèk Guy Philippe tou. Sa vle di, nou gen negosyasyon Claude Joseph yo nou gentan fin negosye, nou gen negosyasyon avèk yon bann lòt moun, enben, se aprè sa la ou pral wè kòmsi m ta di w 7 fevriye ap pase san anyen. Se menm kon w tande moun ap di w konsa, monchè pral gen kraze brize 7 fevriye, p ap gen anyen, PM lan la jiskaske l òganize eleksyon. Bon, lè w di pou PM lan ale, kiyès pou ki retire l? Kominote entènasyonal la, pa vre? Enben, kominote entènasyonal la ou di pou retire l. L ap mete yon dezyèm PM Ariel. Ou enmède l toujou. L ap mete yon twazyèm PM Ariel. Paske fò l mete yon moun ki se moun pa l. Èske se moun pa w la l pral mete? Pou si w bezwen mete moun pa w la, pa lòt bagay, ann ale nan eleksyon. Se sèl eleksyon k ka fè ou mete moun pa w la. Men, w ap di pou fò yo retire PM Ariel la. Ki moun k ap retire l la? E pa kominote entènasyonal la? L ap mete yon dezyèm PM, yon twazyèm PM, yon katriyèm PM Ariel Henry. Se pou m di w nan sa nou ye la, se sèlman tèt ansanm. Lòt bagay n ap pale, n ap pale de Pierre Espérance. Mezanmi nou sezi pou nou wè pa janm gen menm yon jounalis ki mande Pierre Espérance e pwofil akademik li. Ki kote w te fè sizyèm ane, nevyèm ane, reto filo? Jamè. Ki kote w te fè inivèsite? Anyen. Se gade nou gade nou wè, jounen jodi a la ou wè Pierre Espérance se parenn gradyasyon. Ou gade ou wè Pierre Espérance, li di w se sekretè jeneral rnddh, rnddh ki se bay Rezo Nasyonal Defans Dwa Moun etc. Ebyen tandiske Pierre Esperance se yon moun ki pa konn li. Pierre Esperance l ap difisil pou wè si l pa konn li tèlman lè l ap pale depi w di yon bagay li gentan kapte sa w di a pou l repete. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Pierre Esperance, mwen k ap pale la, Mwen, Paul Jérôme Jean Baptiste, nòmalyen jesyonè. Ou ka wè badj sa yo, se korektè nan egzamen bakaloreya, nan tout bagay ministè ap fè, depi se bagay teknik, yo fè apèl avèk mwen kòm teknisyen. M al nan ministè, wè byen, chak ane, sa e badj mwen, m nan ministè edikasyon nasyonal, kòm m ale nan ministè a, yo ban m otorizasyon. Verifye nan sizyèm ane, nou pa jwenn anyen pou Pierre Espérance. Nou gen nif Pierre Espérance sou tout bagay. N ale nan nevyèm ane pou Pierre Espérance, nou pa jwenn anyen. Reto, nou pa jwenn anyen. Filo, nou pa jwenn anyen. N ale nan zafè inivèsite, èske Pierre Espérance te pase nan inivèsite kèlkeswa kote a? Anyen n pa jwenn pou Pierre Espérance. Jounen jodi a, tout jounalis pè mande Pierre Espérance kote l te pase nan inivèsite. Tandiske mwen menm, lè w ap pale de dwa imen, se yon kou prèske an twazyèm, katriyèm ane dwa. Si w ap pale entwodiksyon o dwa menm, se yon kou pran, tankou m sonje lè m te INAGE nan ane preparatwa, m te pran kou sa nan ane preparatwa, entwodiksyon o dwa. Tandiske Pierre Espérance pa pase okenn kote, tout moun ap pale de Pierre Espérance. W ap, bagay ou pa ta panse, moun ou pa ta panse wi ap pale de Pierre Espérance. Men p ap janm mande, depi se zafè pwofi lakay, lekòl, ou yo p ap poze l kesyon sa ditou. Ebyen ou tande Pierre Espérance se li menm ki oblije tout kote. Tandiske Pierre Espérance se yon chèf gang. Pierre Espérance se li menm ki kòdone gang yo. Si w wè kidnapin ap fèt nan lari a la, se Pierre Espérance. Ou gade ou wè gen de seri moun ou wè Pierre Espérance ap pale de yo, depi w ap konbat gang, Pierre Espérance gen pwoblèm ansanm avèk ou. Ebyen nan sans sa nou menm n ap di avèk Pierre Espérance, malgre plent depoze nan dcpj kont Pierre Espérance pou zafè gang, pou zafè kòmsi m ta di w bagay kidnape moun, pesonn pa oblije di anyen. M pa konprann! Èske se yon peyi ki ale a la deriv nèt? Èske w konprann sa m ap di w la byen? Pou ki rezon nou Pierre Espérance, yo pa janm mande Pierre Espérance ki kote l te lekòl? Atò jounen jodi a la, Pierre, nenpòt moun kapab oblije kòmsi li se kowòdonatè jeneral yon òganizasyon de dwa imen, li se sekretè jeneral, tandiske si yon moun ap teni kont kijan Pierre Espérance te rantre Pòtoprens, Pierre Espérance se yon tonton li te genyen nan Lagonav, ou konnen Pierre Espérance se moun Lagonav li ye, se yon tonton li te genyen Lagonav, tonton an te vòlè yon bèf, epi efektivman, pou bèf la te mache, se li pa t vle mache, se Pierre Espérance ki t ap pouse bèf la, lè yo vin arete tonton an pou zafè bèf la, bagay sa fè gwo chante, efektivman. Pierre Espérance oblije lage rantre Pòtoprens vin nan zafè pakoti. Pakoti a vle di se kout pye kanson, pye moso rad pou fè dra, jan w konn wè lavil la. E lan sa Pierre Espérance te ye, jan w wè li la l konn koud bagay sa yo byen. Jounen jodi a w tande Pierre Espérance se dwa imen, se kòdonatè jeneral dwa imen, se rezo ba eksetera. Nou menm o nivo pati politik Eskwad Demokratik. Menm jan ou wè mwen m ap pale de dosye Guy Philippe la, nou pa gen moun nou pè, tankou si w wè n ap pale de Guy Philippe jan w wè n ap pale a, se paske nou konprann sitiyasyon an. Ou p ap konprann ni. W ap w di genlè bèt la e divèsyon l ap fè. Non, nou konprann ni. Paske nou pa gen moun nan peyi a nou pè. Ou wè si ta gen yon moun, gen yon moun nan peyi a li pè lonmen non, li mèt vin kote m m ap lonmen non l depi se yon moun ki kont pèp la. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Lè nou gade nou wè pawòl Guy Philippe yo se pawòl ki oblije kòmsi ale an favè pèp, nou pa ka kanpe pou nou oblije kòmsi gentan oblije ap pran Guy Philippe a raj konsa. Paske menm jan nou menm o nivo pati politik, se yon pati politik nou genyen, n ap pale de pèp, n ap pale de chanjman sitiyasyon pèp la, chanjman konstitisyon, chanjman kondisyon de vi moun yo. Ebyen se menm bagay la Guy Philippe ap pale, men nou toujou nou di, lè nou gade nou wè gen yon bann moun ki al dèyè Guy Philippe, se moun oblije kòmsi bagay byen, trè byento la ou gen dwa wè, yo di konsa, Guy Philippe, fon ti desann volim nan, fon ti desann volim nan pou nou. Se sa sèlman ou pral wè. Men afè 7 fevriye PM prale a, PM nan p ap fè yon pa, 7 fevriye, se patizan PM lan ki pral nan lari a. Alèz, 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 Wè men sa ti mesye Channmas yo ki la. Ti mesye André Michel yo ki la. Pa gen kesyon kòmsi m ta di w 7 fevriye PM prale. Pa gen bagay sa. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Bon, gade byen. Bon, men ti Youri pase wè nou la. Èske w konprann sa m ap di w byen? Sa vle di se yon bann moun ki di konsa, fòk peyi a rale yon souf anba gran manjè sa yo k ap manje, k ap kraze peyi a. Nan sans sa n ap di ak tout moun, se vin met tèt ansanm avèk PM lan, vin kowabite avèk PM lan pou n soti peyi a nan sa l ye la, pou gen sekirite, pou eleksyon òganize. Fò m di w byen, tout moun k ap mande kilè pou PM lan prale a, PM lan pako prèt pou ale. Aprè eleksyon l prale. Aprè eleksyon. Eleksyon, ou enmède PM lan ane a la. Ou enmède PM lan ou ane a la. Ou fè l pa ka fè eleksyon, l ap tann jiskaske w fin sispann enmède l. Lè yo vle, lè yo vle. Ou fin pale, ou fin pale nègè. Ou wè mayo sa? Mayo sa make pa enmède PM Ariel. Laprès gade. Pa enmède PM. Mayo sa nan tout peyi a nèt. E nan pou 7 fevriye a la ou pral wè tout kote. Bay Channmas la. Ou wè si w rive Channmas la, w al pale PM Ariel Henry mal, André Michel mal, etsetera. Nou gen yon bann nèg la. Baton, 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 pa enmède mwen, pa enmède mwen. ale. Yo fè fò fò. Wi, nou gen nèg Channmas la, nou gen Bègè, nou gen Ti Wou, nou gen lòt nèg la ki la. Tout nèg yo, lame, lame Channmas la. Nou gen kontwòl peyi a nan moman n ap pale la. Sa vle 7 fevriye se nou menm ki pral danse Channmas la. Pou malè yon moun, nou pral fè TikTok. Ou pa patizan PM nan, ou vin antre nan mitan nou. Pou malè, pou malè yon moun. Wè, èske w konprann? Se patizan. E sa k fè nou la. 7 fevriye nou ka pran lari an. E nou ki nan lari an 7 fevriye. Pa gen anyen PM nan la. PM Ariel ou mèt rete tèt frèt. Tèt frèt. Tèt frèt. Mesye Channmas yo sa m di la e pa sa. Alèz! Alèz, alèz, san deba. Pa gen deba nan sa. Men ou pale de eleksyon wi, e pa anmède. Lè w gade sitiyasyon sekirite peyi a, chita la di premye minis la poko gade, e n gade sou premye minis la sitiyasyon an vin pi grav. Si premye minis la rete pa fè anyen, kòman peyi a. Pa di l pap fè anyen. Apa PM la ap travay pou pwoblèm ensekirite a la. Ou pa wè nan mwa fevriye a la pral genyen fòs etranjè, fòs k ap rantre. Pa a e moun k ap pale. Lè l rantre. Depi semèn la Jeremi bloke. Eh men se sak fè nap tann fòs la rapid la wi. Se sak fè ou wè e komsi DG Elbe oblije komsi ap piedèv la nan Mariani wi. Eske fòs sa e pou pwoteje Ariel oswa pou. Pou pwoteje pèp la, pou pwoblèm Matisan rezoud, pwoblèm Kanaran, pwoblèm Mariani an pral rezoud la. Se moun ki kont PM nan ki pa ta renmen fòs la rantre. Jeremi se pèp ki bloke l, se pa gang yo ki bloke l. Non, non. Pa bay politik nèg ap regle bagay etc. Bagay sa pral rezoud. Menm bagay Guy Philippe la, la Guy Philippe se moun pa nou. Ou genlè pa tande. E mwen pou egzanp. Al mande misye mande mèt marasa. Tande, si Guy, si Guy Philippe pat moun pa nou, èske w te wè, ou pat wè Preval te bloke Aristide pou l pa rantre, pou l pa vin enmède l? Ebyen, men nou menm, èske w wè nou bloke Guy Philippe? Se paske se moun pa nou, nou kite l rantre. Nou kite l ap pran plezi. Èske w pa wè, wi, èske w pa wè ajan BSAP yo, e pa ajan leta yo, e pa bagay leta, nou wè nou kite dèyè Guy Philippe. Ou pa wè moun, polisye k ap bay Guy Philippe sekirite yo, ou pa wè toujou la? Ebyen jou ou wè gouvènman bezwen lap diw Guy Philippe ou obli kòm volim lan on jan bay men si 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 Guy Philippe monte volim lan jiskaske gouvènman oblije paka konprann lè sa lap di monchè eh fò nou pran desizyon lè sa wap wè di bon ajan besap e yap redwi ajan besap wap wè Guy Philippe lèl dè ou pap wè gwo polisye dèyè doul ankò gen de bagay ou paka konprann men sam di la menm gouvènman gen dwa fache men mwen menm se zafè pèp map regle se nòmal poum oblije bay enfòmasyon pou pèp la konprann m pa nan dan griyen paske son pati politik mwen genyen. Èske w konprann? Se pa pati politik nan pòch non, se nan eleksyon nou prale. Eskwad Demokratik se yon pati politik ki rekonèt. Èske w konprann? Lè n ap pale, nou pale pou pèp la. Men moun ki pa konprann ap di, mezanmi, revolisyon, revolisyon. Ou pa wè lè anmède Guy Philippe nan pou revolisyon an. Guy Philippe di non, se pa nan revolisyon nou prale non, se revolisyon mantal nou prale. Se pa boule magazen moun non. Èske w konprann sa m ap di w la? Ou pa konprann anyen, ou pa konprann. Bon, pa egzanp, bagay Guy Philippe la tèlman bon pou nou. Gen yon bann moun ki pa t vle negosye avè nou, pa t vle chita avè nou. Ebyen, nan moman n ap pale avè w la, nou gentan fin negosye ak Claude Joseph. Nou gentan fin a negosye avè Fritz Jean. Nou gen yon bann negosyasyon k ap fèt la. Moun sa yo, paske yo wè pa gen fòs ankò, yo tou rantre nan negosyasyon. Tout sa se mouvman Guy Philippe la, monchè. Volim w ap pale a, l kòmanse monte nan Grandans, kote yo kòmanse fèmen majorite biwo leta yo. Sa w ka di de sa? Ebyen, depi gouvènman santi bagay la twòp pou li, nan jou k ap vini yo w ap wè l pran mezi. Non, men l kòmanse twòp la. Non, li pako twòp. Li poko twòp. Depi w wè gouvènman pako bagay byen, li poko twòp. Li poko twòp. Li poko twòp. Li poko twòp. E la ou pa konprann. Men kisa k soti nan negosyasyon? Negosyasyon, negosyasyon. Claude Joseph la. E ou pa bezwen konnen. Nou la Claude Joseph se moun pa nou. Claude Joseph se moun pa nou. Kòman kòman eleksyon an la? Kòman wè l?